Bonswa. Bonswa. Jisteman, epi mwen gaye pou m eseye desine paske si m te yon atis kèlkonk ki te desine, m kwè ke m t ap eseye desine. Men jisteman, m ka ekri non kanmenm. Ka di m kijan w rele, silvouplè? Men poukisa ou parèt avèk tout twal sa yo? Men se jis le pli souvan, m pa konn abitye wè de jan de moun sa yo. E m vrèman etone si se pa Dye k ap pase la devan w. E m pa kwè nan Dye non, men jodi a m ap eseye kwè nan sa. Kanmenm, ou anvi konn non m? Wi. Ou kapab rele m Mitch. Ok. Mèsi. M poko ap di w kijan m rele paske m pa menm kwè ke si se pa yon demon ke w ye, sa ki fè w pa two poze pwoblèm nan. Ou twonpe. Wi. Bon, pou m byen di w, m pa kwè ke se yon demon m ye, paske si ke m te yon demon, m pa kwè ke ou t ap rive konsa pou te pran tout fraz sa yo, tout mo sa yo pou te anplwaye jis pou te di. Wi, sa ka rive. An pasan, si se nan mande vizit ke w soti, m garanti w ke m prale. Ou prale? Silansyèz pou m rive kote m ale. Avè m? Wi. Oh, ou fè m sezi paske premye fwa m wè yon moun vrèman biza konsa. Non, m kwè ke se mwen ki ta sipoze sezi. Imajine w. La a, se mwen ki ta sipoze sezi paske si m te fè asmatik, m garanti w ke m t ap tou rete. Paske jan w bèl la la, li vrèman fè. Ou fè m ri. Dezole, m swere ke m ase. Paske ou konnen, le pli souvan m pa konn abitye de sa deja. Men kanmenm, ou ka di m kijan w rele. So, se Liko an pasan. E ki kote w soti? Nan syèl? Anlè, kèlkonk? Oh, poukisa tout bagay sa yo? Non. Non, son anlè m soti paske le pli souvan se. Non, m pa soti nan tout zòn sa w ap di a. M se moun Okap, jisteman, men m abite Gonayiv pou le moman. Ok. M gen pou m prezidan trè byento, m garanti w m ap prepare Okap. Pou ki rezon tout bagay sa yo? Non, m ap met yon chato Okap. Fòk mwen met chato a. Pou met chato, ok, w ap fè chato pou mete, ki w ap mete. Men pou ki rezon ou wè m sanble avèk chato a? Non, paske lè m t ap vini an, m te panse ke se swa e. Mwen sou konn abitye gade Princesse Dora tout sa. Wi mwen konn gade komik tout sa wi. M te menm kòmanse twonpe m. M panse se yon tounaj yo fè an Ayiti wi. Ooh. Men banm di w yon ti koze. Kòman w fè ou pran tout mo sa yo, w ap fè chato, w ap prepare Okap tout sa. Men jis pou ka konvenk mwen oubyen m pa konnen. Non, se pa pou m konvenk ou. Se jis yon ansanm de reyalite ki fè pati nan ou menm e m ap dekri ou menm avèk. M se yon nonm, m te kapab di ke m se yon nonm mikwoskòp. Wè, so m ap dekri frèt pa frèt. E si m pran yon kou, m garanti w aprè 300 zan la. Gen yon jou w te di non, ou ka raple m li ankò? Ah, li bon. Men an pasan, si se vre ke m bliye non tou, se jis gade a bon. Ok, mèsi, ok Louko. Pou m byen di w, e se premye fwa ke mwen jwenn yon gason ki kanpe, ki ap di m tout bagay sa yo. Si ke m pa di w sa w di m yo mache nan mwen, fò ke mwen ta yon fi ki pa vrèman konn tande pawòl gason. Men pawòl ou vrèman diferan ansanm avèk sa. Men, m pa vle pou w vin itilize pawòl yo jis pou w abize m, se pa yon moun ke ou bezwen. Ou konprann sa m vle di a? La, ou di yon mo ki trè fò pou m abize w. La, m santi se ou menm k ap abize m. Wè. M k ap abize w? Wè, paske ou imajine w ke m pa konn si sa di w se pa eksprè ke w fè pou w ap pran lari a nèg sa parèy konsa. Kijan m ye? M pa. A mwen, si m te yon kòmandan kèlkonk, ou deja nan pral mwen, ok? Malerezman ou pa sa, an, men ok. Malerezman ou pa sa. Ok. Men pa fè sa ankò. Ok, mwen pap fè sa ankò kanmenm. Kòm ou banm yon ide, m konn pap fè sa ankò. Ou pa konn konbyen aksidan m fè deyò la? Pa gen aksidan fè, m kwè se premye aksidan m fè se ou menm. Ok. Dakò. Men an pasan, m ap di w felisitasyon. E pa di m ase twou, m twò, pa egzanp, m te ka di w ke m lasèk. Men m panse w ap prete m yon dwat tou. Oh, poukisa? Non, gade. Oh. E sa se pa tou. Men poukisa tout sa? Non, se jis m t ap gade m wè si pa egzanp se pa yon bagay ke yo desine epi Oh, m ap wè dèyè l jis m ap pale an kad.